Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan nouvo videyo pou jodi a. Bonjou avèk tout moun an jeneral ki pral gade e ki konn abitye gade videyo m yo. E byenvini avèk tout nouvo abòne. Byenvini avèk tout nouvo abòne e mèsi e paske nou toujou ret la. Mèsi avèk ansyen abòne m yo paske nou toujou ret la. Mèsi anpil. Baby, I really don't like it. Bebe, cheve m pa bon, madanm mwen pa koupe cheve m. Kounya cheve m vin vrèman vrèman lèd. Ou pa wè? Ou pa wè jan cheve m bèl nan tèt mwen? Li t ap travay, pa di sa. Don't say that. Guys, si m retire kepi a la, nou t ap wè eta tèt mwen la. Retire l. Non, l pa bon. Retire l. Non. E foul fou wi nan tèt li wi. Cheve l pa gen anyen non, m di l, m di l, mwen menm ki madanm li, m di l cheve l bon. Si cheve l pa t bon, m t ap di l fè l. Cheve a pa bon menm. Li di oh cheve l pa bon, li met yon vye kepi m pa menm renmen nan tèt li. M pa di kepi a bon tou non. Kepi a anba la wi. Yon vye kepi m pa menm renmen, ki pa menm bon. Men cheve a pi mal. E pa vre! Grace, give the It looks fine. The hair. Yeah, it looks fine. No, it doesn't, Grace. You didn't see it. Yes, I did. No. This morning I saw it. Yeah, cheve a gade byen men li jis frekan. Ok guys, so, ban m antre nan nouvo videyo a. Jodi a la, mwen menm avèk Gabriel, nou pral gade mèb. Kòmsi kanape avèk tab. Avèk, sa se priyorite. Sa se priyorite nou soti jodi a. Avèk nou pral nan yon makèt ki gen anpil bagay ayisyen ke m pa konn jwenn nan makèt ki bò lakay la. So nou pral achte kèk bagay ladan. Men nou prale tou pou nou gade kanape, tab. M pa konprann. Wout la e pou nèg la? Gon nèg ki kanpe nan mitan wout la. Gabriel di l pa konprann. Èske wout la e pou nèg la? So yes guys, kòman nou ye? W ap vire vire non frè. Kouman nou ye? Pou mwen menm, bagay yo anfòm pou mwen, bagay yo byen pou mwen. Mèsi. So, swiv ti vlog sa avè m. Ok. So, m bliye di n pou. Say hi, Grace. Hi. Men Bella dèyè a la. Bella, say hi. Kisa w ap fè la menm? E bagay li l ap gade la, li pa wè okenn moun la, bagay li l ap gade. Ok guys, swiv ti vlog la avè m paske jodi a vlog sa pral bèl. So guys, I messed up. M te pral vlog andan makèt la pou nou. Lè m al nan makèt la, m te pral fè yon ti vlog pou nou. M bliye telefòn nan nan machin nan. M antre anndan makèt la, m pa t ak telefòn, se sa k fè nou pa wè sa m te achte, al achte anndan makèt la. M al, kòmsi m fè Gabriel soti jis Brooklyn pou n vin nan Adrian la pou n achte vyann. Pou n achte pye poul. M konnen Ayisyen renmen pye poul. Sa fè lontan, lontan, lontan m pa janm manje pye poul. Kounye a, fwa dènyè a, m te vin lopital pou dan. Epi Gabriel te fè yon ti stop nan makèt la, nan yon makèt ki rele yon country market. Epi m jwenn pye poul. Oh, m kouri sou li, m pran 2. Men jodi a, m tounen, m pa jwenn se yon sèl, m jwenn se yon dènye, m jwenn e li m pran. M jwenn pye kochon pou m fè legim. M jwenn pye poul pou m fè legim. Oh, m pran yo, e pou sa m fè Gabriel vin la menm avèk yon pen m te jwenn. Mezanmi, si m di w sa, pen sa menm jan avèk pen ayisyen, li rele French bread. Li menm jan avèk pen ayisyen. Sèl, li pa gen gou dous ditou, menm jan ou ka fè soup avè l, ou ka manje l a zaboka, ou ka manje l avèk, sa m di la, ou ka fè soup, ou ka manje l a zaboka, ou ka manje l konsa, ou bwè dlo, tèlman l bon. So, m te bliye fè, m te bliye vlog pou nou. Kounye a la nou prale, Gabriel ap mennen m kote pou nou al gade kanape yo. Ok, so lè m ap fè sure ke m filme anndan pou nou lè m prale, ok? Pou nou ka gade avè m, pou nou ka chwazi avè m si m ap chwazi, ok? Ret branche. E sa Bella dèyè a la y ap pull up. Hi baby. No, why? Oh, li fache wi. Bella fache wi. So guys, pou moun ki, e pa moun ki rete Ayiti yo non, Pou moun ki ap viv nan peyi isi yo, kòmsi Florida, nenpòt peyi isi yo, si nou gen Wendy's bò kote lakay nou, si nou gen Wendy's, gon yon drink nan Wendy's, si n ap fè hot summer bagay sa yo, oubyen si kote nou ye a cho, mwen rekòmande nou, mwen rekòmande nou achte sa. Li se yon pineapple mango drinks. It's really, really good. Ok? It's Konprann, si n ap fè bagay hot summer, ou konprann, nou jis pull up avèk boy a. Yeah, it's really good. Li vrèman rafrechisan. Li vrèman rafrechisan. Li vrèman, vrèman bon, guys. So, mwen, si nou gen Wendy bò kote nou. Like, lè l frape w, li vrèman rafrechi. Pa m nan gentan fini la, e kouri m kouri sou li. Se yon anana avèk mango. E pa yon smoothie li ye non, yon drink, yon bon, li vrèman bon. Hey guys, te gen kanape anndan la. Gabriel te vle, mwen te vle, men nou vle gade lòt kote anvan. Te gen yon kote la nou te pral gade ki tou prè la, men yo pa ouvri nan jiyè 4, so nou oblije prale lakay pou nou al mete sa nou achte yo, paske nou achte bon ti bagay pou kay la, pou nouvo kay la, so nou pa achte anyen la. Nou pral gade yon lòt kote. Ok, so. N a wè sou wout la, n a wè nan vlog la. Si nou gade nan vlog la m t ap fè a, se pa rad sa ki te sou Gabriel. Se pa mayo sa ki te sou li, se yon mayo bleu marin ki te sou li. Men li rantre yon kote, li rantre nan, li rantre nan Big Lots, li achte mayo sa, li tou mete l sou li. San l poko lave. M pa konnen si anpil nan fanatik mwen ap konnen epizòd sa, men sa se yon epizòd ameriken, yon epizòd komedi ki fè ou kriye dan anpil. Ke li renmen anpil. Kounye a li rele The Office. Epi li jwenn li, li tou achte l, li tou chanje mayo l nan machin nan, li mete sou li. Mwen, nou lakay la kounye a, kote nou rete kounye a. Pa nan lòt kay nan, kote nou rete kounye a. So, m a manje poul barbecue. Papa Gabriel t ap fè barbecue sou, on the porch. On the grill. On the grill. Barbecue yo fè nan grill. So good. Li bon, li genlè pran diplòm nan fè barbecue sa yo. Lè l fè yo, nenpòt kat pou m manje. Kounye a nou prale nan lòt kay la. Kounye a nou nan kote m viv la. Kounye a nou prale nan... Can I take him out? No. Okay, he escaped. Nou prale nan lòt kay la, ok? M ap kraze yon ti barbecue la. Papa Gabriel pran diplòm nan fè poul barbecue vre wi. I'm gonna go get another one. So good. Ba Chef Dede. Kounye a li kouche atè a. M te bliye vin ak yon dra pou li. Sa se Bella. M te bliye vin ak yon dra pou Steph. So, nou te vini avèk rad ki pwòp. So, m mete l kouche nan youn nan rad sa yo ki pwòp. Say hi, Bobby. Nou pa wè l byen la, non? Li gwo, wi. Baby, ou pa al pran bagay yo nou te achte a met anndan mwen? What? Let's go get the things.